Yo, oh, sa k pase? Yo, vini la menm. Sa w gen w tris konsa, baz? Monchè, ou konnen. Ou konnen depi ou te kite peyi a, sa yo konnen depi ou te antre nan peyi, depi ou vini, sa yo te konnen tout bagay yo pase. Ah, monchè, ah, afè depòtasyon ka ba w menm konsa, men. Monchè, se pa depòtasyon. Ou konnen depi ou te kite Brezil pou ou antre isi Kolonbi. Monchè, lè w vin rive la, ou wè bagay yo trè konplike. Apre sa, gon afè depòtasyon menm. Gon afè depòtasyon k ap bay moun pwoblèm la menm. Ey! Gad, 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 gad. Gon afè depòtasyon, paske lè ou gentan nan mitan sa, ou gentan kite tout peyi sa yo pou antre la menm. Monchè, bagay yo konplike menm. Bagay yo konplike. An se sa k fè w bay tèt pwoblèm konsa menm? Monchè, y ap ba w pwoblèm paske lajan gentan. Yo, wè mwen menm? Anpil moun rele m la. Ah, ou pa bezwen avanse, ou pa bezwen m ap di, wè, wout sa m sot pase, Kolonbi sa m sot pase a, ni nan rèv, m pa vle tounen ladan l ankò. Kite nan je klè pou mwen m p ap tounen. Wè mwen menm, depòtasyon pa ban m pwoblèm, baz. Konprann? Depòtasyon pa ban m pwoblèm. Paske, m ap di w yon bagay, Ayisyen gon sistèm. Ok, ou ka antre nan peyi a, men ou antre twonp. Se sa k rive. Ou wè, yo voye anpe tounen, anpe ale. Ou konprann sa m di w la wi? Bon, m pran yon bèl nouvèl la, se sa k fè m vin kote w la. O, o, yo di rès ki rete yo menm. E, y ap lage yo wi, baz. Ou pa bezwen dekouraje. A, monchè, m di w m jwenn sa bòn sous. Bon, m gen yon kouzen ki antre la. Apèn antre la, yo lage. E sa k pa bon an, ou kwè gen yon pòsyon yo voye depòte, gen yon pòsyon menm k ap antre. E sa ki plis pwoblèm nan. Baz. E kote w atè a la tou, anpil kòb pral koule la avan ou jwenn tikè w la pou pran. Yo, ou wè Kolonbi, moun Kolonbi yo, baz, se gras y ap fè avè w. Ou wè menm tikè a, yo te konn achte l, w ale nan menm semèn nan, kounye a w pa ka ale ankò. Ou konprann sa m di w la? Mwen m la la, m la pou le 11, m gentan tande la, m wè prèske nan fè mwa la tou. Kòb k ap boule. Papa, wè, m ap di w yon bagay, afè depòtasyon an ou nan tèt ou tande nèg. Pa bay tèt ou pwoblèm. Tan w ap fè a, n ap chache plas pou nou fè tande baz. Pa bay tèt ou pwoblèm monchè. N ap, ou konn ki bò n ap prale, lenstriktè dwàn. Epi yon fwa, ey, ou toujou bay sa nan tèt ou tande baz. N ap pale tande. Mwen brase, n ap brase monchè. Non, m ap vini, m ap, depi m gen yon nouvèl m ap vin ba ou. Kilè w pa pran vini la non menm? M ap vini. Alò m ap sou kout bagay men m poze la mwen. Ey, bon, sa nou ka brase tou wi souple. Wi gen bwa. Enben pa gen. Atè a, tou atè plat la la gen bwa. Enben w ap bay tèt ou pwoblèm. W ap chache brase. Pa gen pwoblèm non. On fwa. Aya. Respè bro. Sa w wè misye di a e sa menm. M oblije leve la paske sitiyasyon sa oblije retire kò m la. Depi gason m gentan ye monchè. M panse tout bagay yo.